Mare zam nou, revolisyon an kòmanse. Mare zam nou, revolisyon an kòmanse. Revolisyon an kòmanse. Revolisyon an. Nou pa di sa n ap fè, nou pa preche vyolans non. Bon, manke Guy Philippe atè a, m ta renmen wè nèg ki pa anmède l avèk ti visye nan Channmas ki fè pòz, k ap di bon travay Ariel, se sèl Ariel ki ka pile Channmas, se sèl André Michel, se sèl Wench, Wench ki ka pile Channmas, se yo k alye yo. Men nèg sa yo, èske Ayiti e pou yo l ye? Hein? Jodi a n pa preche vyolans, men yon moun w ap fè 1000 goud ou pran 1000 goud ou, pran 1000 goud ou rete bèbè. Men yon pèp nan salte sa, yon pèp nan grangou ke yo ye la, nan ensekirite sa, epi pou ti vwayou, ti grangou, k ap mache tou santi kabrit, bouk kabrit sou moun, ap rele viv Ariel, ap mete cha deyò ak pankad mèsi André Michel paske w te byen jere peyi a avèk Ariel. Mesye! Batay ki deklannche la, se operasyon Bwa Kale nan mouda gang a vès yo. Batay ki deklannche la, se tout sa t sanble rasanble. Jodi a Martine Moïse ou gen pou rejwenn Guy Philippe. Komisè Muscadin rejwenn Guy Philippe. Claude Joseph ou di w ap mande jistis pou Jovenel, rejwenn Guy Philippe. Depi se pa bagay pa nou n ap regle, rejwenn Guy Philippe. Kèlkeswa moun nan ou di ou renmen Ayiti, rejwenn Guy Philippe. Depi se pa ti bagay mesken ou bezwen pou al pran pouvwa, pou kontinye fòme gwoup gang pa w, rejwenn Guy Philippe. Paske batay ki gen la a, mwen menm tout moun konnen, m nan jistis Jovenel, men m pa yon ti poul ki mare nan pye tab, m bezwen peyi m delibere. Lè Martine Baker di Arab trèt li, ti visye grangou m wè k ap vin fè pòz sou rezo di e phtk yo ye, oh, Arab trèt batay. Bon e phtk k touye Jovenel kounye a la y ap veye si Arab trèt batay. Kiyès ki touye Jovenel? E phtk wi. Pou m pa ta kolabore a Guy Philippe. Sof si Guy Philippe ta nan touye Jovenel. Èske Guy Philippe nan touye Jovenel? Se nan prizon wi Guy Philippe te ye lè Jovenel te asasine. Jodi a, m kwè phtk ta vin fè m lalwa. M kwè SDP ta vin di m fè m lalwa, vin fè m konnen Guy Philippe pa bon, se yo t bon. Lavalas sal ta vin fè m lalwa, ke se Guy Philippe pa bon, yo menm ki bon. Jodi a Jovenel asasine. Guy Philippe prè pou l mande jistis pou Jovenel wi. Guy Philippe nan ligne jistis Jovenel la. Men fòk Martine kolabore avèk Guy Philippe tou. Pase Martine mwen menm tout moun konnen m le ou la fason m son Martine wouj. Kolaborasyon sa m ta m ap renmen l fèt ant Guy Philippe e Martine Moïse, Muscadin, komisè Muscadin, Claude Joseph, minis Joiséus Nader, tout moun ki vle Peyi a chanje, met tèt yo ansanm paske dyaspora gentan dakò. Mwen menm m pat gen bòs non nan mande jistis Jovenel. M gon sèl moun ki te bòs mwen nan batay nou wè m tap fè nan lari a. M pat gen kòb ni Martine, ni fanmi Jovenel nan menm. M te gen men senpleman dyaspora ayisyèn. Depi lè Jovenel mouri, Martine pa ka di m tap fè yon batay, m te rele l yon jou, m te mande l yon dola pou l te endekse nan batay arab. E poutèt sa m di moun, lè m ap batay mwen menm se peyi a dabò. Ni diskou Martine yo, diskou Guy Philippe yo se menm diskou. Jodi a yo ka kolabore. Kolabore a se peyi a y ap bay yon chans. Se peyi a y ap wè si y a retire nan labou. Kolabore Martine Moïse, Guy Philippe, Komisè Muscadin, se ini tout Ayisyen ansanm. Sèl gang ki p ap asepte moun sa yo ini yo. Sèl asasen kriminèl o pouvwa. Bon kounye a, si w pa Guy Philippe se Ariel ou ye wi. Kiyès ou ye? Depi w pa Guy Philippe se Ariel ou ye. An, nou nan ensekirite sa a, nou nan beny de san sa a, anndan peyi a, nou jwenn yon grenn liberatè ki ka pote revolisyon an pou nou, kounye a pou m rale mouda m dèyè, m pa egare, m gentan antre nan nas la mwen menm. M pa egare! Mwen e Guy Philippe ki ka pote l! Revolisyon an, m gentan pote tèt mwen bay Guy Philippe mwen menm. Pou m fon sèl a Guy Philippe. Pou nou batay, pou n retire peyi a kote li ye a. Guy Philippe konnen li pa ka batay san mwen. E li fè apèl avè m. E li fè apèl, li fè apèl avèk yon moun ki wè peyi. Èske li pral fè apèl a André Michel? Guy Philippe p ap bezwen André Michel. Jodi a batay la, l ap kontinye. Tout gang a vès yo, mache pran yo lakay yo. Nou pa ka fè revolisyon an pou n ap di bwa kale, bwa kale, bwa kale sou kiyès? Sou ti nèg a sapat? Kiyès k ap voye zam? Ariel Henry? Hein? Kounya la, pou n demontre ke si n ap fè yon batay, nou pa ka di m ke se ti nèg a vès ki mete peyi a kote li ye a. Manti! Se ti nèg a sapat, se nèg a vès yo. Nou konnen byen se oligak yo, tyoul oligachi a, se nèg a vès yo. Jodi a, batay la l ap kontinye. Pou batay la kontinye, se bwa kale a kont nèg a vès yo. Jodi a, m ap mande Martine Moïse, Claude Joseph, minis Joiséus Nader, Komisè Muscadin, mete tèt nou ansanm. Peyi a kwè nan nou. Martine Moïse, tout moun ap di l li fè silans, li fè silans. Jodi a, m panse l pral pale. Pale l gen pou l pale la, se pou l asepte pou yon revolisyon fèt. Pase nou pa dwe al nan eleksyon avèk Ariel. Depi w pa Guy Philippe, ou se Ariel. Pa gen de chwa. Ti mesye Channmas yo, yo di Guy Philippe pap janm ka met pye l Channmas wi. Kisa w eseye konprann de deklarasyon sa? Ki ti mesye yo ye? M pa wè, m pa wè. Militè ki te konn goumen avè w atè yo. Militè Channmas yo. Sa yo pat janm te konn goumen avè m. Lè yo nan manifestasyon, se 1000 goud yo te konn defann. Imajine yon moun ki te militan, jodi a la pou parèt sou rezo, hein? Yon moun ki di w li se militan, pou ap parèt sou rezo, pou ap defann André Michel, pou ap defann Ariel Henry, pou André Michel ap ba w 1000 goud pou al tire wòch sou Arab, tandike w t atè avèk Arab. Yo di w di moun sa e militan yo ye? Jodi a mwen menm m ap kite lanati fè travay li, paske toutan kokorat sa yo t nan Channmas t ap rele militan, esepte medam bò piyay makèt yo, ti mesye bò piyay yo, nou wè ki vle fon batay. Plas konstitisyon lontan, se moun sèvo t te konn chita sou plas konstitisyon. Se aprè ou wè vin gen kyòs egzanti sa nan Channmas, ou wè tout kokorat t konn moute bous, yon pakèt vòlè k ap moute bous, vòlè telefòn moun, kounye a n ap rele yo militan. Kiyès n ap rele militan? Ti vòlè k ap vòlè telefòn nan Channmas yo? Selon baz Arab la, Guy Philippe ap ka mete pye l atè, k ap ka fè manifestasyon nan Pòtoprens? Jodi a, Guy Philippe se yon Ayisyen. Yon kokorat ki panse Guy Philippe pral pran lari pou ta kache yon kote, pou ta tire yon boutèy, si e prizon t merite w, w ap pran prizon. Si se yon lòt ki merite pran w, l ap pran w. Tankou kisa? Tankou kisa? Kreyòl pale kreyòl konprann, Ayiti pa yon sèl moun. Nou pa fin konprann nou menm. Kreyòl pale kreyòl konprann, Ayiti pa yon sèl mèt. Arab, anpil moun fè kwè ke ap di Guy Philippe an 2024 pa 2004, sa l te panse l te konn fè 2004 yo, l pap ka vin fè 2024. Ou menm ki pote sipò a Guy Philippe, ki rejwenn Guy Philippe lan, kòman ou konprann deklarasyon moun sa yo k ap di 2024 pa 2004? Kokorat sa w wè k ap ranse k ap di w 2024 pa 2004, se menm yo menm ki te konn mete kawotchou nan tèt komisè wi. Boule komisè tou vivan wi. Se sa yo Guy Philippe pat vle wi. Kraze lame, vann tout enstriman lame. Jodi a nou pa wè sa Abinader ap fè sou fwontyè Wanament la. Ap vire elikoptè sou tèt nou. Tandis ke kiyès te vann tout apa tout enstriman lame yo pa Aristide? Kiyès te vann yo? Guy Philippe te patisipe nan boule komisarya. Poukisa pandan ke yo konnen li te patisipe nan boule komisarya epi yo te ba yo te ba li kazye jidisyè li pou l t al kandida o sena. Se pandan kounya la, pandan kounya la li vini, yo wè pèp la anbrase l la, e kounya dosye, dosye boule komisarya. Hein? Bon, yo konnen li te boule komisarya, yo ba l papye pou l enskri pou l al kandida o sena. Jiskaske l rive senatè. Nou pa wè kijan bagay la ap fèt? Depi se moun ki ka gade blan nan zye yo pa vle wè l. Men Arab, ou menm ki wè ak Guy Philippe, ki pale ansanm avè l, èske se yon show medyatik l ap fè oubyen yon revolisyon tout bon l ap pwone a? Guy Philippe, si l t ap fè show medyatik, ou pa t ap wè Arab bò kote l. Ou pa t ap wè Muscadin bò kote l. Ou pa t ap wè kolabore l a Martine Moïse. Ou pa t ap wè kolaborasyon l a tan dòt moun k ap vini la a. Yon sèl moun Guy Philippe pa dwe kolabore. Nèg ki fin kraze 4,2 milya kòb Petro Caribe a. Avèk yon seri de nèg gwoup 184. Mwen menm, anvan m chita Guy Philippe, tout sa yo negosye sou tab. Yon seri de nèg si Guy Philippe kite yo vin bò kote l, l ap pèdi krediblite l. Se pou nèg sa yo, fòk Guy Philippe fè revolisyon pou nèg sa yo mare. Tankou Michel Martelly. Tankou Michel Martelly. Gwoup bandi legal la. Gen yon gwoup, ni sa k te pase nan tèt peyi a kòm minis. Nou konnen yo. Ki deriv ke yo fè anndan peyi a? Guy Philippe pa ka vin lave nèg isi. Guy Philippe ap fè yon revolisyon, tout sa k merite mare, y ap mare. Se poutèt sa ou wè yon pakèt vwayou, ti grangou, kòmanse ap rele ti visye nan Channmas, bay 1000 goud. Poukisa w pa wè Guerline Morissette ap atake Guy Philippe? Ou pa wè bon Guerline Morissette, li wè tandans lan? Ki vle di se pèp, e pou pèp. Ti dam ki di se pòt pawòl lari a. Eske nou janm wè l atake Guy Philippe, l atake moun k ap mande li wè tandans lari a. Li ka wè yon bagay, li di l, men l p ap janm pran 1000 goud non. Revolisyon an posib selon ou menm Arab? Revolisyon an gentan ap fèt deja. Paske m ap gade yon seri de moun ki pa t janm te konn pale kounye a yo vle pile beton. Paske revolisyon an yo wè avèk Guy Philippe li ka fèt. Dyaspora ayisyèn nou te met deyò peyi a, se yo k ap pwomne revolisyon an. Frè m ak sè m yo ki nan dyaspora, se yo k ap pwomne revolisyon an. Revolisyon an pa ka pa fèt. Paske jodi a la peyi a bezwen, pèp ayisyen bezwen rale yon souf. Peyi a bezwen stabilite. Ke nou konnen k ap pwomne yon revolisyon total anndan peyi a. Revolisyon pa fèt de men vid. Revolisyon pa fèt tèt atè. Jodi a, si w kouche nan kabann ou, m pa ka tande w ap pale de revolisyon tandiske se nan kabann ou kouche, w ap ret tann se moun ki pou sòti pran lari pou ou. Jodi a, Arab pa ka fè revolisyon an pou kò l. Se poutèt sa ou wè Arab fè kolaborasyon l ak Senatè Guy Philippe. Jodi a, n ap mande chak grenn Ayisyen konsekan yo, ann kolabore pou n delibere peyi a. Kote n ap gade pou n wè gang toupatou, asasen o pouvwa. Kounye a pou m gade mwen Ariel Henry, André Michel, lage yon pakèt ti vwayou, visye, grangou nan lari ak 1000 goud, mete cha nan lari, ap rele viv Ariel, viv André Michel, viv Majorie Michel mesye. Jodi a, revolisyon an pa fèt de men vid. Pare zam nou, revolisyon an kòmanse. Pare zam nou, revolisyon an kòmanse. Pare zam nou, revolisyon an kòmanse. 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 Revolisyon an. Nou konnen ke se kont nèg a vès yo k ap mache bay zam nan katye popilè yo. Se kont oligak yo k ap voye minisyon, k ap voye galil, k ap voye, k ap kraze geto yo. Jodi a, Arab kolabore ak Senatè Guy Philippe pou batay la fèt. Lè nou wè Arab mete pye l atè a, bò kote Guy Philippe, sa vle di sa nou wè a. Vle di pa gen jwèt nan batay la. Jodi a, nou konnen se nan jistis Jovenel, Arab te plis fikse. Men jodi a, se yon revolisyon total, se pou n pran non Jovenel pou n fè revolisyon an. Jodi a, Senatè Guy Philippe, aprè Jocelyn Privert te fè kidnape Senatè Guy Philippe, anben tounen l tounen la, pèp la kanpe avè l, Pou l delibere pèp la katye popilè yo. Jodi a lè w di m Izo, Ti Lapli, ou mete m anfas Izo, Ti Lapli, Bougòy, Vitelòm, Iska, e Babekyou. Nou di m se nèg sa yo ki gang, tandike kiyès k ap voye minisyon? Nèg a vès yo wi. Ariel Henry, André Michel, Majorie Michel, nèg o pouvwa yo. Bon, gon ti vakabon ki ap rele pa anmède l. Nan moman Guy Philippe atè a, fò misye ta desann atè.